Medam, mesye, kòman nou ye? Jodi a se yon plezi pou mwen antre lakay nou, pou m pote ti enfòmasyon sa pou nou, kote ke te gen yon altèkasyon antre John Colin Morvan avèk Barbecue. Sou menm dosye ke nou konnen k ap fè aktyalite depi plizyè jou sou rezo sosyo, ki se asasinay Evelyne Sincère, ke ti jenòm ki rele Obed la te asasinen, kote ke Barbecue kenbe jenòm lan, l remèt avèk dcpj. John Colin Morvan di Barbecue te gen dè altèkasyon dirèk avèk ti pitit la, ki se Evelyne Sincère. Donk, rete pou n tande egzakteman kijan altèkasyon sa te fini antre 2 nèg sa yo ki se John Colin Morvan e Barbecue. Ann pase dirèk nan voice la, kite m remèsye chak grenn moun ki chwazi fè pati de fanmi sa ki se Ayiti an premye. E m ap pwofite di ak lòt moun ki poko fè pati de fanmi sa ki se Ayiti an premye, men kijan pou fè l. Ale devan chèn Ayiti an premye a, klike sou s'abonner, lè w fin abòne, ale sou ti klòch la anlè a. Se pa dezyèm klòch anba a, de klòch anlè nèt la. Mete l sou tout. Lè w fin mete l sou tout, w ap ka jwenn chak grenn videyo ke Ayiti an premye ap poste. Ou konn sak bèl la m pap bloke w cheri map kite w la pou fou paske ou konn Morvan John Colem sèl nèg ki ka fè w fou nan la repiblik èske w konprann son ti vwayou w ye son ti vagabon w ye son gang ou ye son asasen w ye e mwen k anba fif ou sètadi ke chinwa yo anba pye w pa gen anyen w fè nan baz ou m pa ka pa konnen tèt ou cho mwen k pou fè w kite gang e Ou wè lè dcpj arete w, m ap desann Ayiti pou m al tape w anndan dcpj. M gen kontak pase w, m eklere pase w. M ap desann Ayiti, m pral tape w anndan dcpj. Paske vagabon w ye, ou pa ka pran yon pakèt gang ou met nan larepiblik ou vin mete nan tèt yo pou yo touye moun, fè kidnaping. Chak kidnaping ki fèt ou gen yon pousantaj sou li. Èske w konprann? W ap voye touye moun. Dènye bagay la se Yveline Sincère la. Ou wè papa gang nan? Papa lòt ti gang nan di kon, ou te di ke ou pa rekonèt misye kache l vin kache Dèlma 2, papa gang nan di manman l rete nan ri Sen Maten. Ri Sen Maten pou kiyès pou Ti Sonsonn. Kiyès ki bòs Ti Sonsonn? Ou menm. Ale di m ap manyen nou. Ou wè machin blan an, nou al jete tifi a, m jwenn li. Met granmoun sou ou tonton. E premye nèg k ap fè gang fou nan Pòtoprens. Epi Babekyou e kokorat ou ye. Èske w ap janm vwayaje nan vi w? E la w ap rete, e Morvan John Colem ap desann. M pral m pral entèvyouve w anndan dcpj. Sonje m te di w sa. E lè sa w ap poze w minòt ap nan bra w e m ap poze w kesyon tonton. E w konn Morvan John Colem nan pa jwe a pèsonn. E ditou. E kèlkeswa nèg nan 22èm ka di w kiyès ki John Colem Morvan. Li pa jwe a nèg. E pre e tanperaman m depi m te Dèlma 19. Poze w m ap rive sou w tonton. E lè sa de bra w ap nan ap nan ap nan ap nan minòt. Epi dikou m pral kesyone w anndan dcpj. Lè sa w pa al reponn. Lè sa m ap ba w anpil kalòt tonton. Morvan, e Morvan banm di w yon bagay, ou wè m voye voice sa a ba ou. Morvan banm pale avè w. Ou te deyò akademi e te pou vòlè. Ou te nan yon baz anba zanmann se e nan Dèlma 19 la e te machin gang sa a te konn vòlè. Ok. Lè w rive Kanada la, anpil moun panse e ke kòm ou vin ap fè ti emisyon, bat bravo pou lajenès, yo panse ke kounye a ou t ap bay tèt ou yon lòt direksyon. Men olye w bay tèt ou yon lòt direksyon, ou still kontinye tonbe nan vòlè sou yon lòt fòm. Kòmsi kounye a ou itilize mikwo a, ou itilize e feblès ak entèlijans anpil moun ki nan dyaspora, petèt ki pa konn reyalite k genyen an. Epi kounye a kisa w vin ap fè? Ou vin ap mache bay manti, pran kòb nan men Reginald Boulos, pran kòb nan men Dimitri Vorbe, pran kòb nan men nèg sektè demokratik, e ke pou met dosye sou moun. E sak fè bonjou ou pa laverite. Morvan ki moun ki pral pran w oserye si se pa on moun ou konprann janm di w lan ki pa gen bon sans oubyen si se pa on moun ki pa konprann reyalite politik. Pa gen moun ki pral pran w serye. Morvan ou se on ti vòlè w ye, ou se on ti gang, map di w sa, pote lajan remèt Dimitri Vorbe. Pote lajan remèt Reginald Boulos. Pote lajan remèt nèg sektè demokratik yo. Paske ou wè dosye sa, dosye Evelyne Sincère lan, e ke nou pap ka fè sa nou vle ladan l. Ou wè dosye Evelyne Sincère lan, e ke nou gentan moute ekip nou. Yo pe yon ekip ti mèsenè tankou w. Paske ou se yon mèsenè ou menm. Ou se yon mèsenè. M di w ap pran pòz ou konn gen chinwa Morvan. E mwen k gen chinwa. Ou tande? E mwen k gen chinwa paske ou wè mwen menm m pa nan voye moute avè w. M ap ba w sa ki reyalite. Ou menm w ap pran pòz ap di m konsa èske m pa nan gang, èske m pa nan sesi. Sa se bagay mèsenè parèy ou yo e djòb yo yo ba yo pou yo fè sou rezo sosyo pou mete non m nan gang. Ok, ou konnen trè byen m pa gang. E lè w di yon moun gang fò w gen prèv pou di l gang. Mwen menm mwen ka di w gang paske w te fèmen akademi, ou vòlè. Ki wòl yon gang? Gang se moun k ap vòlè, k ap fè vye zak, k ap fè sa k pa pou li. Ou menm Morvan ou se yon gang paske w te akademi yo mete w deyò pou vòlè. Sa fè 1. Dezyèmman ankò, ou pa ka demanti ke w pa t nan yon baz nan Dèlma 19 e ke ki te konn vòlè machin. Jodi a chans pou ou rive Kanada e ke ou konprann peyi etranje repare moun. E sèl peyi etranje ki te ka repare w. Paske kote w wè lapolis te mete w deyò pou vòlè a, e kote w wè ou te gentan nan vòlè machin, ou konprann jan m di w lan, ou t ap mouri isi kanmenm oubyen ou t ap fè vou nan penitansye. Paske se vòlè w ye. E la preuve en est bien grande, ou rive Kanada ou pa chanje, ou rete menm jan, kounye a ou pa vòlè avèk zam ankò, e ou pa vòlè bagay moun ankò, kounye a kisa w fè, ou itilize rezo sosyo yo pou vòlè. Tankou ou gen mikwo sa nan men w la, w ap chache etwal, e ke se fè manti sou do moun, pran lajan nan men Dimitri Vorbe, pran lajan nan men Reginald Boulos, epi w ap mete dosye sou do moun, epi yon fason pou w ka fè lajan. Sa se yon lòt fòm de vòl li ye. Men mwen menm Morvan nou p ap ka kole sou mwen. E mwen k di w sa. Ou wè ti dosye sa, n ap fè kou nou konnen, n ap chache, n ap fè tout ti detou, tout ti bagay, pou nou wè si n ka mete l sou do m, li p ap pase. E sa k fè m di w, lajan an gentan nan men w deja, kounye a sèl sa w ret pou w fè, rele Dimitri Vorbe, rele Don Kato, rele Nenel Cassy, rele André Michel, ou konprann sa m di w lan, rele Reginald Boulos di mesye nou wè nou ban m kòb la, m fè sa m konnen e ke pou m te bay misye dosye a, e m taye rad la met sou misye, men misye genlè pa fasil jan n panse a. Misye genlè gen gwo espri k ap pwoteje l, e misye genlè Bondye kanpe avè l. Ou tande Morvan? Ay di ou menm ou pa ka kole sou mwen. E vòlè w ye w ap toujou ret vòlè. Ou tande? E mwen Jimmy Cherizier, Barbecue k di w sa Morvan. E vòlè w ye, w ap toujou ret vòlè paske vòlè pa janm fini byen. Ok? E mwen di w sa deja, se Kanada k pou ki ta repare w. Si w te ret isi kote w te wè lapolis te mete w deyò akademi pou vòlè telefòn nan, se swa w te mouri an Ayiti oubyen w t al penitansye. Paske e vòlè w ye, ou pa gen lòt wout ki pou ou. Ou tande kokorat, ti vòlè. Ou pran pitit moun yo, ou tiye pitit moun yo 2 fwa, ou pran pitit moun yo, w ap fè pitit moun yo pase kòm yon timoun ki te nan gang, pitit moun yo mouri nan kondisyon sa. Pitit moun yo mouri nan kondisyon sa, li te ka ti sè w, li te ka ti fanmi w, epi poutèt lajan epi w ap bat pou fini pitit moun yo konsa. Monchè oo, gon pawòl ayisyen renmen di moun anpil wi, kolangèt manman w Morvan. Antouka, se jan n sot tande l la. E nou menm nan Ayiti an premye, nou la pou n fouye zo nan kalalou, pou n chèche enfòmasyon pot ba w. E nou tonbe sou 2 ti voice sa yo, nou pote yo ba w. E n garanti w gen lòt bagay k ap soti ankò, n ap kontinye pote l ba w. Ou menm ki renmen Ayiti an premye, ban n love la, abòne avèk chanèl la. Nan jou yo la pou n rive a 10 000 abòne, epi pou n kontinye travay la pou n pase avèk plis abòne ankò. Mèsi.